Ge parol, me pa ge mouche. Bagay yo pi komplike nan baz 400 ma ouzo. La polis mette an bakod, de polisye kat travay pou baz 400 ma ouzo. Mbra l montre yo imaj yo. Me kesyon ka pose, eske monsie sa yo se vre polisye pou tout bon? Mge detay pou rete la. Mbra l eksplike yo. Peyi Japon fe yon bel jes ak peyi da Haiti. Kom nou kone, pwa de denye mouma yo la, Tan zan tan, di fe apete. Donk, mèdam matmoazèl zè mèsyè, peyi Japon fe haitika do divers machin pompye ak ambulans, pandan yo tap remet materyèl sa yo, ambasa de peyi Japon ak deje la polis la, mba kache dou, te fe gro deklarasyon. Oui, rete la, mbra li eksplike yo. Anfe, gouvenman resi fe kole, nouvo minis afe etranjea, monsye Geneus, anose transmisyon dosye sa mi an dal pou pe iti ou ki. Pou ki sa, depi ton dat sa, yo pa di jam fel. <laughs> Eske sa mi an dal, franse se bieneme ap entre nan pe iti pou tout bon. Janti profep kreol la di, zafen ek pa jam piti non, se pi ye konson yo ki piti. Se sou pa ou lè sa m ap di ou bienvini, padan m ap evite ou gale chèz ou chita konfantableman, fou kon zami e fò pa ou rentre la kaj ou se yon plezir, m pral ba ou tout tripotay sa yo, nan boti mamit, san retire et san mède. Bonjour, bonsoit tout moun, koumanouye, ankan yon lot fò m ap di ou mersi. Mersi paskou fèn konfians pou nou enforme ou, e mersi pou fidelite ou ak pasyansou. Mersi paskou like, mersi paskou abonè, E mersi pasko pataje videwa, sa fe nplezi anpil anpil. Ankan yon lot fwa, sou fe nk tobe sou chanel la, pa ezite aktive kloche notifikasyon pou la pou pa rate oken videyo se zanmi pa ou fuko. Nou te ge chans prezante ou yon ti kont matenyan la. Kont sa ki sete, yon maman poul kap pon nan de gran pikant. Men si a chak fanatik ki te komante, repos nan se dan ak lang. An pati krikak pou nouvo kont ke nou geye. Yon ka na ponyon zè sou fontye Haiti ak Republik Dominikennan pou ki peyi zè sa yi. Yon ka na ponyon zè sou fontye Haiti ak Republik Dominikennan pou ki peyi zè sa yi. pou ki peyi zesay. Pa ezite kite eleman de repos pa ou la nan komantèr la, sa ap fè nou plezi, anpil anpil. Gwa nouvel, mounan myo, bievin, se sou tak 609, ou konekte nepot kote ou ye, depi ou se Haitien, ou dwe kont tout sa kap pase, an Haiti, kou alé grange, pa blye abone, komante, laike, pataje videyo apou travay la, kapab avanse, zami pa ou fouko. Madame, mademoiselles et messieurs bagayot, ekstremement komplike nan peyi d'Haïti, se souzen, zen nan basbandi, zen nan gouvennement, etc. Et e jounen jodi an nou kapabouè, ki gek gen la, ant Sofia Martelly, ansom avek Esther Antoine, donk, E chan wè Sofya Amatè li getan kampan 4-4 de la, a chak deklarasyon ki fet li zou li pral la jistis sou pa ka pouve, mèdame matmozèl zè mèsyè, li pa eton nan anjou kap vini ou la, ou ton de se Sofya Amatè li ki pose kandidat su li. O liye se mate li. Nou ka pa bap ve mate li. A goch, a doat, epi sans atan nou wese Sofia gade nou ki pose kandidat chuli pou prezident peyi da Iti. Pa ganyen ki imposiba. Epi ou frese se mien eme, jank yo wap gade foto sa yo la. <laughs> Dapre informasyon ki arrive jwen nou, se ta de policye... qui tapent travail pour base 400 maroons que la police arrive mettait en un barcode. Bon, on va regarder ça Est-ce qu'on va ressembler à un policier pour tout bon Bon, comme étant donné, tout pa impossible, pas gagné qui est possible par ici, parce que dernièrement, là, nous sommes capables de regarder comment la police a arrêté un policier encore sous cabane l'hôpital qui tape faire photo ensemble avec Iso. Donc, je ne dis a pas gagné qui est étonnant. E mpa kache di ou la polis la mande fa ou fon souke lwa sa mdou la vante pou retire tout payo pou pran bon grenyo Paske telman gen mwove plan, telman gen mwove gren an dedan Institisyon sa mèdam matmwazèles e mèsyè son bagay a pa Nanjou ki te pase ou te karoun bandi ou pe te kouri ou antre non komisaria Men sa ki grav jounen jodi ya, ou e polisyon kouri, ou e politisyon kouri, ou e bandiyon kouri, sa ve di, ou pa ge, yes, moun kon ka fek konfiyans aktuelman la nan peyi da Haiti. E nou kapab we, neg sinya ako te akon 11 septembyo, te fen koupre nou, oui, e sekirite koman se besse, et setera, gade nou, akon ap aplike fwese se, akon agen 8 an, anche la <laughs> vi sa ou, ou kwen se ze de la republik, ee. Eh. Avant, il y a plus spaces, 10 mounes, un seul coup, yo ont Et puis, il faut comprendre que sécurité commence à retourner dans le pays. Comme étant donné, bon côté pa, ne sont de sécurité parce que a des policiers qui travaillent ensemble avec Donc, mesdames, mademoiselles et messieurs, les choses sont compliquées. Là, on ces images, on a ces policiers. Kap travay pou gang, pa kache di ou sa vreman fe tris. Biye ke nan situasyon ke polisye ap vive nan peyi da Haiti son kasket chinois, paske an fokal ki l freze se. Lon polisye touche 15 mil goud, lon gren polisye touche 20 mil goud, le yon touche 25 mil goud, eske lap ka fel o mwa? Imagino polisye sa, lap travay, jera l batay. Ki kote polisye sa apsoti, la apsoti karfou pou l'vin dravay chak maten. Komiye kop maschine la pey? Komiye kop moto la pey? Poul manje? Lige madame, lige pitit? Fol pey loaye? Me zon mi freze se bien deme, eksplikem. Aton, pou polisye sa pase pou l'vin dravay, e, karfou jera l batay, ou dim pou y, pou y pata nan gang? Ou dim pou y pata pa la izo, si la ap li kris la an ba? Nou frese sebyen deme, loge 25.000 goud nan me ou, o mwen si travay ou a te pre ou, manje che, gaz che, wap peye l'ekol, wap peye l'wa ye la dan. Dok 25.000 goud la frese sebyen deme, 15.000 goud la. Koman se kalkile pou we, eske moun sa pap trombe nan a fe pa bon, a gzame sak nan men lan. Dok frese sebyen deme, baka yo komplike, baka yo difisil, ekstrememan difisil. Ay, lò fin prè kez mil gout sa, e de fwa, yon pa joun ni chak mwa ankon, nou? Gen yon se apre 3 mwa, 4 mwa, 5 mwa yon resibay ou lou. Nou kontan de polisye kon ap fè manifestasyon pou touche ou pa touche. Dok, joun e joudi a freze sebyen eme, pou la joun kap gaspye nan peyi sa, pou nek kap vole nan peyi sa, Si yo te strukture bagay yo, mpa kache djou, o mwen fwa chak polisye nan peya te kapap touche mil dola Amerike. Le sa, ou bay polisye a mwen pou l mette nan poch li, pou l peye bil li, pou l mette pitit li l ekol, pou l peye kay pou l domi, pou l manje, etc. Koun ya la, si l tobe nan a fe pa bon, si l tobe nan gang sa se defolge ye, ebya wak korespon nan sa mak li. Frase se bien deme, loto de tel minis ki pap fwen kap wiyo wiyo kuri monte kuri desen kap, kap touche konbyen milyon, sa ap pren konbyen milyon, sa ap vole tan milyon, epi gade nou polisye ki la ki pou baye populasyon sekurite, ki pou proteje populasyon la touche kaka a ran. Dok, defwa, me zami, si la polisi anko tap fè travali, si DCPJ tap fè travali, go seri de polisi el te dwa arete yo pou mande, kishan nou fè vive? A ti bouda mounen yo ban nou. Koman nou fè vive? Nou defwa fol ta arete yo, fol la jistis ta manye arete apè moun kap ka vive nan peyi da iti, pou mande koman yo fè vive nan peyi ya. Bay, loge kez mil gout, e polisye se nek ki pon bitit, e pa faye ou fe bitit akon, e pon yo pon bitit. Pase, ou pa ka polisye wap touche ou bon ou damone, e pou gen 8 bitit pou okipe. Koman pou ba ta fe pa nan gang? Eksplikem, ou pa gen de job, ou al travay a 8e, ou toune la kayo a 4e. De fwa kon fwe de ny, pa vre? Quand on joue une l'argent pour, pour que je il y huit, des pour mettre tous les huit à l'école. Donc, faut amener une investigation, s'il qu'on qui sont à fond barragère. Donc, les gens de nouvelles, ça au frappe et nous pas boricite, ça vraiment fait mal, ça vraiment fait me triste c'est que pas qu'on a eh? le -nope, cas ministre a volé, député sénateur a volé, puis policier lui-même qui l'a tout jour ne dans la il y a plein pou poussière pour l'abattre, poussière poussière matin, midi, soir, l'absal. Il faut le jeune pou pour le scier, il faut le jeune l'agent pour l'acheter aux vieux plats, les spaghettis, les etc. Pour le boire, pou pour le couper, pour le faire circulation Mes amis, eh, eh, les choses sont compliquées. Il faut penser pou policiers, il faut Fèk, kaj pou nou mette polisye pou yo ba nou sekirite. Polisye yo baka nan ensekirite, epi nou menm nespere jwen ti ka le sekirite bon kote yo. A la traka pou la vek kaj te papa. Bon, donk, tout an tan nou pa panse ansama vek sa yo, nap toujou kapab jwen kasa yo, polisye katre nan gang. E freze se bien eme, si yo men nou investigasyon, mba kache di nou, plis pase 50% polisye gaspye pou rigate yo. Et monsieur fantôme 69, il est toujours là. Il est toujours à Nous tous connaissons bonne bon théories, Nous tous connaissons l'équipe de bon gang yo. Et dernièrement, là, m'a Gardé, regardé, une équipe manifesté. kapman de l'Etat isye tan pri, libere renal koutwa, nou son releman sa, yon gwo moun nan fantom se ki son nev, ki tap fe kidnapine, etc. Se a koz de li, yon te pren nan telefon ni, yon bra le jwen konversasyon ansam avek Yurichevri, donk lesa de se peji pra lage, e avide reches, sotande a Yurichevri pra l trase kou repi, pi a esperans pra l di Organizasyon do Amoun, an Republik Dominiken, kin bemisye pase se persekisyon politik. Joun nanjodi ya pou valè skandal ti kompè sa fè, touye polisye, et sètera, epi nap fèl vin pasè pou militeur politik. Fransè sè bine men, nanjou kap vin yo la. Le a riyèl pralè. Ou ka sezi walta del fèk gras premiè minis. Kom bagè brezid al ka fèk gras premiè minis. Grâce au premier ministre de la Santé, il libéré plus de 300 criminels. Parce que M. Saogo équipe militante, mais militant ça, c'est une équipe qui est militante dans tout le monde. Militant dans le fait de Pas de question de militant politique. Parce que si vous militant politique, d'être dans militant politique, au moins tu as un progrès. fait, tu toujours dans le même niveau. tout les gagné. Tout ça, y'a pas tant de déo, c'est toujours tout les moun, kidnapping, assassiné, etc. Mais est-ce que c'est ça que militants politiques là? Ça veut dire des poids, faire politique, faut son criminel. Des poids, des poids, militants dans le pays d'Haïti, faut qu'il y ait des âmes, faut tout les moun pour moun. En tout cas, bagailleux extrêmement compliqué. Et faut me dire, nous pas gagné qui est possible dans le pays d'Haïti. a pas dernièrement là, y'a libéré frère pépé, du monde, qui t'ai fait cas déjà son petit petit. Ra le bagay li, met nan bouj di bitit la, li di bitit sou se. Go ekip gro jounalist nan peyi da iti freze se bine men nou. Raple nou ki sa o te di. Yo fe kompran, se paske maman ti bitit la te ekspozel. Todè bie wè? Se paske maman ti bitit la te ekspozel a mè sya ki fe sa rive. O ti moun biti wè, neg la vyo le ya? O ti moun biti wè? Jounalist la dou kareman se ekspose ou te ekspose. Sa vle di li menm tou, sil te jwen ti moun nan, li tap fel menm jol te ka fel pi mal toujou. Son kriminel ouye. Donk jounen jodi ya, gade nou, chef la gade li dil kon sa ale pa pechanko e pa vre. Se menti ou ta fe sou, se persekisyon politik. Donk, menan matmwansel se monsi ou e de mkopron. Koman fel le monsi ou sa ou kite peyi da iti ou ale nou lot peyi? Ou kon riva ou zetaz yon ou kon we fon preskap ma chakilot, si moun preskap ma chakilot sou yo, pou ki so pa kebe yo viole yo. E defwa, ou kon ap gade yo, ou kon prantiz, me... Mem si yo vin yop frote sou wa samdou la, yop brase sou ou pa kakenbe ou pa kamanye ou pa sede pou touche yo zelman, ou konen la justis pap nan Ransan Sambako. Me pa borisit nou fet tout viezak balonet, e pi nou di, c'est pas fote mwen, ou bie, yodou ko sa se ekspozote, ekspoze, se eksporte, fe, sota le chache tel kote. Malgre yo fin viole ou, malgre yo fin fe viezak la sou ou, e ouk viktime anko, C'est vous même qui est responsable, c'est eux qui ont senti au t'as mettre en prison juste parce que mon n'a de non parce qu'elles sont gros militants, parce qu'elles sont sénateurs, parce qu'elles sont députés, parce qu'elles sont magistrats, parce qu'elles sont gros politiciens Eh bien vous a toujours dit c'est eux même qui pas de faire respect ou c'est eux même qui t'a le fourré en balle, c'est eux qui t'a ou qui fait ça arriver ou Mem jan, le dam debake ansema vek SD4 nan DCP, jidime sak pase. Mesa ou pral dou fraze se bieneme, konstitisyon pa gen pati salade. Dok yo fin violo, sou pat ka koupe, gigit negla, afe gado. Dok, pa vini ansema vek imaj, etc. nan DCP, jidime sak pase. Pa gen yo pral fe, si tou si negla son gro chef, donk yo tou kase fe kouvri sa ou dou se ouk tal expose kor, komon fote gen ta pou instale kamera. pou ki son pat kouri pito. En tou ka, mèdam, matmoazèles e mèsyè, se e jistis kap fè raj nan peyi da Haiti. E salit nou pou jounen jodi ya. Mèdam, matmoazèles e mèsyè, an gade ti video sa ansan. Ou kon sa kras la, souvan moun nan kon brade fey E pi la pe kri, la pe kri, la pe kri E pou mèm kou kon sa wap mette, wap depoze, wap depoze pou fini E pi goun lot li mèm kapre sou, kapre sou E pi le lot la rivon kote, lifon kwa chichi E zi woy sa pa bo, bom rekomansi Kri, sboulit mwen, pete fiel ou Ha, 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 li tou yon net Fwese swa bidebe, msro se goye le mak tap kopye son ti demwazel. Kwa te, fwese ti nom nan bagen. Koun ya la, wada mi sap kopye, kopye konsa, imajin nou di sata si yon e glap kopye sou lot la. E pi, goun kesyon, yon pose demwazel, goun kesyon o pose nan eksamè, denye kesyon, yon mando wisou konè, Anon ah si ou pa konen. Demoiselle Lakchita devan, di, non, je ne se pa. Eleman ki tap kopye sou li ya, li te resi son je kek mou franse, li ye ki nan fey pala nan reponsan, mwa non plu. Fwese <laughs> se bien eme, Se le profese ap korije Li pral wap misye se sou demwazel la Li tap kopye Donk frase se Esken sonje ti mouman sa Le wap opoul son moun Ou finmete bagay la opop Epi l pral pason tre Li tap bien depose la pe kri Gade non tek kate se Yip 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 Epi koulrive non kafri Fe choukoup choukoup I pase ploum sou Li l di sa patbo Etan di kome moutegeta finmete Pola opop <athan> Lè kon so kon pase 5 fey e gzame 5 fey Tansan toman de youn base sa gate Ou telman vi de likid pe persou li profese avin si spekou. A djela vi sa ou. Maka yo komplike nan la republik. Chay sot sou tet li tombe sou zepol. Mèdam matmozèl zè mèsyè, peyi Japon fe belges, ansan avèk peyi da iti. A la traka papa. E bon, pou anè sa, peyi ki pran gwa mi. Nan mandi ansite lrele Haiti. E zami wo, ala tra ka mapa. Alon ti peyi sa, monsye. Gat sa neg yo fe peyi ya. Ou je zi, peyi apre gwa mi nan mandi ansite. Se peyi ki plis mande. Ou nan ka raib la franse sou menebe? Haiti, peyi ki plis mande. Peyi Japon fe la polis kado divers materyel pou edel lite kont insekirite ya. Pou edel mette sekirite nan peyi ya. Donk jan nou ka pa bab gade video sa. Ebyen, eh yè ki te 21 Desab 2021 Ebyen, eh peyi japon Fè peyen a chlaka do 3 kamion kam pompye Paske Tan zan tan, li wadi fè prenen peyi Yè, eladi fè fin premen Mabilans nou pa gen <laughs> Poun bote moun yo Poun al nou lot lopital ansan mak Men se nou vil ne rap, nou pov Tout bagay nou se nou gran gou Nou bezwen ed eh, eh. Nou mwen sou mwange, ambassade Japon ki se Kubo deklare li kolabore pou renforser elite kont kriminalite. Sak fèl fè fe hait si ti zev sa, preze se bieneme, sa te fèl mal, apre sak te fin pase o kapla. Donk, jan nou ka pa bab gade sou komajin nan li make don du pepl japonè. Donk, fraze sa so binebe, kesyon ma pose tet, mwen eske tout ambasade de gen nan peyi da iti, se pou djan spote Edwin nan peyi ya, ki le, ma pou ayon lot peyi, gade nou kampe kek machine, kampe eh, direkte BMPAD, kampe kek sak diri pou yo ap di, ha, sa se don peyi da iti, men nou san ont, diri jan anke le pa gen nenan figi yo, mesye, men. Aba mounche papa, o. Oh. <coughs> Kounya la, pou japon al fe ket remase tout ti si denye moun il te gen nan me malere malerez. Poul fin achete sa banou, tanzi konon peyi, Dimitri vo wap fe 20 milyon. Ça cap fait 30 millions, ça cap fait 42 millions, ça cap fait 300 millions, frère, c'est ça bien aimé Mais mes amis, mes amis, trois 300 sentiments, c'est na t la été là C'est na t la été là pour Chaque doit être c'est combien de millions, yobali, hein Ministre a volé Président a volé, etc. Et puis qu'on y a là pour le Japon, elle fait 4 pendant dernier mois. Pour ramasser au total de 571 000 dollars américains pour l'acheter 7 machines pour le faire un cadeau de 3 camions pompiers, parce que le dernier mois, ça qui passe, c'est le ministre de la Justice. <laughs> Kamyon pompi a soti, wiyou, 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 wiyou delman. E pi lè l rive devan ministè alpa ge dlo kounye alase. Ti bò ki dlo pou vranzi nan ap metè nan kamyon pou yo tiran da ministè a. Mè, nou gesou nou. Non kapabou. Mè fransè sa so bjenè mè son belge. Sou pasè mba jom wè gò gran otorite nan peyi a kap vole la jom peyi a depi 1900 jamè fon jes kon sa. Bon, ou kon sa kras nan kon, si lè ta a yi se ta di l pral achete materyèl sa yo, I re le boulos, i di, potel pou mwen, boulos tap fel peye l 15 milyon. Ha <laughs> ah, ha! Ha! Jan nou vey, mese! Donk, ou we, Japon djou, sek machine sa yo koute, an total de sek se soasant 12 mil, sek se soasant 11 mil, e bi fwese se bienebe, leta isye tap ase komad la. Li tseke boulos, i di, achete sa pou mwen, boulos tap fel peye l 15 milyon. Oh oh! E pi yo pata bon konon, bo te a ribi lou. <laughs> Gat, gato peyi mesye. Donk, la ou moun di m peyi da iti pov, m toujou chitam, pratam, prasam pou m refleche pou m di. Pou ki sa l di peyi ya pov? Donk, franse se bien eme, ambasa de peyi Japon, kontinye pou l di, m espere materyel sa yo ap servi pou rejwi pet de vi nan peyi ya. Donk, franse se bien eme, tout lot peyi ya pase pou nou. Ja pou vi ni denye molal vide diri pou vide diri sou nou. Pwè fi ki direk te beye mpadla ki di na manje la vek apet si. <laughs> ha ha! Ha! Na manje diri avèk apet si. Pwè de bie wè, wi, on diri fwese se bine mèm sou bet kez glos lwen lada. Diri arèd kèpè rèd lab gado wè. Wi. Mèm sou bet koko yè nan diri diri panormal wè. Wi. Ebi loutan del dil pral manje diri avèk apet si. <laughs> Li pap gaspye yè. N ap separe l bay moun yo. N ap fè le jansan suppose fèt. Afèk ap pè ti n ap manje diri. Tadi ke nou gè la ti bonit la kap ba nou bon diri. Bon bagay. Lò fin manjant ti diri pe ou san tou kore. Gaz nan vant ou tout pète kouri. Diri a lou diri a an fòm. Nou refüze investi nan agrikiltiyo. Men, nou pral brandi rekay moun epi pou nou kapè, pou nap feti foto, pou nap di nap manje la kapè ti. Boku nyan nou pa ont, mwen, wè deje, la polis la kap pran kle, mwen, pou wè mini jistis la. En, kap di japon, mersi pou ti ed la, wè, oui, paske sa pral pèmèt nou, nou bihi pi biyen servi ak poteje popilasyon. An apren kap ou la ve kaitè, papa. <laughs> Ke de de respekte se sel nan peyi da iti wapol. Pase tout otan nou remeti ed ti, ed ti bagay, iti bagay. Nou, nou pa travayi. Nou pa deside investi. Nou pa deside pren konsyans de eta nou. Yo fason pou nou leve tet nou. Nou pa ka nou peyi, nou nou kara yi freze se. E nou menm ki pi pov, e nou pi mal, e nou pi sot, e nou pi visyev. Et nous piment d'yant tout jour, nous n'avons pas demandé mende, nous n'avons pas de Bon, quand on j'ai pas de fin machine, ça y là. Vous mettez un petit temps, vous avez saisi, vous avez un autre ambassadeur qui a camion de l'eau, Et puis, vous avez un instance qui vient de dire que vous avez un pompier de l'eau, seulement. Pour éteindre du fait parce que le pompier a un problème de l'eau. Tandis que vous n'avez pas là. problème. Mwen peyi d'Haïti fòchman, peyi sa tro, goufre se sebyen eme Bienveni nan Haïti la republik deko ke so volè kapritè Mè nan matmoazèl zè mèsyè, nap fè yon kout pye andè dan l'egliz yo Pòske lise yon institisyon ki met peyi an salye la Pòske majorite Haïtien nou sekreti, nèspan, nan l'egliz, nan la priè E bilè nan la priè nap tèn bon dieu, pa vre? Nap tèn bon dieu Kwen se se byen deme, mwen jiska prezen pati sa, mbo koka komprenne ni. Yon paste ki fin marye, ki gen madem ni, et cetera, li menm ki kon apreche pa fadilte, pa fe dis, pa fe dat. E pi, li goun lot se ande dan l'eglise la, gade nan la byen pasan sa makli, e pi jou yon kembe li paste a fok komprenne ke se satan le diabe, satan le diabe, satan le diabe, pa gen probleme. Nap la priye pou nman de moun che yon bagay. Nou pa jom fè e fon. Joun pa jwen nou nou di se satan le diam. Nou tap fon bagay, bagay la mal pase, epi nou alman de kon kou la priye paske satan le diam, satan le diam. Donk nou kapabwa koman aisyen reflechi, koman kretiyen li men li reflechi. Sa ve di li pa jom pren responsabilite l tout bon. Le moun diye pa bali li dou se satan. Le l fon bagay ki pa bon, Bible à nommer, la l'apprécier l'autre, l'elle fait vieille bêtise, là, lui souvent, douce, c'est Satan qui fait le fait tel bagaille Ça veut dire, ou et pour pas jamais prendre responsabilité, ou vraiment. Donc, l'offre font bêtise, ou pas jamais qu'on pour vous dire, c'est moi-même qui fait, Mfe betiz mwen, dok mwen pren konsyans de etam. Me fok ou tou jouvre jou nou moun pou la gechay la. De menm ki joun wè e pepl la reagi. Yo te ge yon fatra sa an baka ban nyo. Yo balel, yo l metel nan prent kafouwa. Yo nan kominote ya, yo yon ap gade sou lot, yo di mwen menm pa pretirel. Yon tel pa pretirel. Le vin fon lò fatra koun ya. Yo ap achete gro maschin, yo ge kayan dan. Yo ge tout bel bagay net, pisin et cetera. apre sa, ki so wè yo dou? yo apdou l'Etat, l'Etat gade nou peyi sal, l'Etat fatra eske se l'Etat ki metel? ki eski l'Etat? se nou menm ki l'Etat nespa? pou ki sa nan lokalite a, mpa pre responsabilite mwazin tel, ebi ou kontri biye nan met fatra la, an nou met tet nan sam pou nretiril, nou pa jem pre responsabilite, nou fonjwen nou moun pou nlagè chay la, de menm lot la fin kembe pitit moun yo, li viole el biye viole, apre sa pou l'dou se satan le diab, do koman fe ou Ou te ge konsyans sou ou, ou pat etatad ou pat sou, ou te kembe ki gi git lo sou ke lou fel di pou lantrel nan bagay epitit moun yo. Apre sa pou ap vin di mi se satan le diap, fò apren pre responsabilite ou. Se ou kwa fò, fò asumel. Ou te ge sa pou tal fe, ou satan, ou te pezem. Fò jwen ou moun pou lage chay sou do e pou pou apre tire kò. Mm, me zami, se tel bagay ki fem pa fe tel bagay. Me zami, se mamam ou ki fem pa fe moun. Se mamam ki fem pa fe se si. Se papam ki fem pa fe sela. se la. Se peyi ki fem pa seci. se si, se peyi ki fem pa se la. Responsabilite nou pou nou apren pre. Me zami, la polis pa vle bom sekirite. Se ou menm ki pou pre responsabilite ou paske wap peye polisye ya. Donk, fò fò sèl pou l'bòt sèkiritè, paskò pè el pou sa. Mè zan mi prezidè pa fè yè pou nou. Prezidè pa fè sè si, prezidè pa fè sè la. Donk, sè pa retè kanpe ap kritike, ap plèye, mè sè prè responsabilite ou. Ou al l'eglise la, ou mandè bon djon bagay, kou pa joun nou di sè satan. Koman satan fò pa joun ni ya? E moun pa pitit bon dje, satan pi pwisan pa sou. Non, moun chè, ou zon pitit satan, moun pa pitit bon dje. Ou connaissez ça ou pas de ou pas de les pour tout prochain, non? Après, ça, vous venez témoigner, vous venez dire ou avin Comment faire l'offre fin fel, ou regrette? Si c'est Satan qui faut ou pas regret? de regretter parce que tout le monde c'est Satan qui faut C'est parce que vous conscience, ou vous pas de bon, faut faut pour dire oui pas de bon, Fou Fon suspend ensemble avec bagay ça. fon j'en ai moun mouna akise. Mes amis, si moun yon pas l'école l'état, ça veut dire que c'est l'état qui te kimbo, qui te metto ensemble madame qui faut fait 15 timoun et pour chita wapton l'état. Bagay sa, fon retire l'non sans nous. Retire sa, dans nous. Mais c'est tel bagay qui pas fem fè tel bagay. C'est tel bagay qui fait fè tel bagay. Mes amis, c'est pas moi même, c'est pas faute moun. Dossier c'est pas faute moun sa, fon retire dans nous. C'est toujours pas faute ou faute qui est faute moi Mi fote l'Etat, si mi pran yon nan la vi, mi fote l'Etat. Fote dis, fote dat. Toujou goun fote, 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 fote. Mem l'Etat an kon, mem moun kap dirije a kap do mezon, mi mta fete tel bagayi, en tel pat vebo m'pase. Sak fe l'pat vebo m'pase ya. Ki sak fe l'pat vebo m'pase? Si l'pat vebo m'pase, fwa kak anpe moudi, en tel anpeche m'pase. En pa sel man anpe denose lo, fwa fwe aksyon. Wap fwe bagayi ki pozitif, paske tout sa wap fwe ki pozitif, ap toujou gen moun sou chi

ou même dans l'église, ou à la prière, ou à demander bon Dieu aux ou intercéder, bon Dieu nous demande là-bas, et puis coupage, je nous dire que c'est Satan qui fait le pas, ou comment Satan fait le papa, oui mais Satan, puis puissant, pas ça, ou pas petit, bon Dieu, vrai. C'est ce qui fait de monde dans ça. Bienvenue dans Haïti, pays spécial. Donc tout ça qu'on a Haïti spécial, mesdames, mademoiselles et messieurs, je ne vais pas garder image-là, images. Arribon diyo, jen ap gade ti imaj sa, e eh bie sa se <laughs> misyoner, <oui? laughs> ki tap sove, ki te bas kat se va ou sa. Aisyen, aisyen pa prato, aisyen pa prato, monsye. Monsye, jiska prez a film Kom e sa, mou ak ak kompreni. Kome tan doni, mèdam matmozèlze, monsye, lèmage, wè samzou la, se mou adesab. E fèt ton ton nouel, mwen franchman bak ak kompreni pati sa. Moun yo doupe nouel, e pi ap prezento ti jezi... ce que c'est quoi l'histoire? Père Noël, le petit Jésus, il a fait effet Jésus et, et pour son petit grand monde, il a un gros sac do, kado, ka de son, dans le dos, il a cadeau, il a monté des zones. Donc c'est Père Noël ça. Quand <laughs> ça sa sorti? naissance de Jésus-Christ, 25 décembre. Quand ça sa sorti, mes amis? Non, il a comprendre. Les catholiques, il comprennent comprendre. <laughs> c'est ça hein Yo a fait petit Jésus un mouton petit crush, etc et puis un gros tonton qui représentait Jésus christ mon âme confuse net <laughs> et puis il y a là dernier coup pour trouver coucou mais douze missionnaires ont vu le film et jusqu'à présent m'poko pas monter un film même pas comprendre film na. et même pas caché d'où les Jésus tournent les brivets ciel. première question m'a posé ces questions ça comment douze missionnaires ont été fait sauver parce que ont même claire classe ou dossier ça Ay, franchman, madame, mademoiselles et messieurs, tout bagay possible nan denye moment ou la. Tout bagay possible, si frézé non. si e si. se. Parce que si ouè ministère l'agisse, si ce qu'apprend, il fait non situation pareille. Si ouè peuple ça, toujours, je suis à l'abdonne aide. Et puis là, toujours, c'est Satan qui fait le passé, si c'est Intel qui fait le passé, là. C'est Intel qui démarrer, qui fait garder, non. Il n'est pas fini l'école. Il est toujours à chercher au monde, il est toujours à chercher aux excuses. Il est toujours à pousser par faute, lui. donc franchement moi-même je j'aime si c'est pas poser tête moi question qui côté nous brasser ensemble avec pays ça qui l'est, n'a pas fait l'honneur pays d'Haïti pour tout bon en tout cas j'aime toujours me dire, Haïti dictature c'est l'appel des anti Haïti démocratie c'est la république des coquins sauvez les cabrées qui vivra verra, mais qui mourra caca nan fè plas a Voit d'Amerik pou res e formasyon nasyonal ak eternasyonal yo. Rendevou kase nan yon titan ki pa trou long. Mèdè mèsyè, bonsoir, depi Studio 18 La Voit d'Amerikè nan Washington. Mwen se Jacqueline Belizer, se avèk anpil plezi yon lot fò ankon pou nou wè trouve nou ansam pou nou wè aktualite ya avèk yon fokus. Kom d'abitud de sou Haiti, aktualite ap mèdè nou d'abord nan peyi d'Haïti, nan... Porto, précisément, capitale pays d'Haïti, côté premier ministre Ariel Henry, passé un moment spécial avec un groupe de monde handicapé pour marquer fête Noël. À fin d'année, États-Unis, variant Omicron, compté pour plus passer 73% de nouveaux cas COVID, d'après les derniers chiffres officiels. Et puis, pandémie coronavirus n'a pas empêché que. Pile côté, cap célébré Noël, malgré la pandémie, malgré quelques difficultés, mais nous l'a fêté. C'est pour ça, yon, avec l'autre encore, nous allons le développer pour un petit moment. Merci d'être au branché, merci pour fidélité. Nous parlons d'actualité dans le pays d'Haïti, tant que nous le premier ministre Ariel Henry, il est passé au moment avec quelques petits mouns handicapés, et il dit que le gouvernement considère les petits mouns handicapés, tant que tout le monde, un reportage, Massia Dovilme. C'est si un baptême, solidarité avec les handicapé handicapés. Ki marye ak yon ambyans kil sirel, fesnesi la a teli roule. sekreter d'Etat moun andikapè yo, Genard Joseph, sa liye desizyon li di gouvenman pran pou ankoraje inklusyon nan sosyete ya. Me zame touti moun, se timon. E touti moun, fet pou viv biyan. Timon andikapè, se timon. Timon andikapè, se timon, tankou touti moun. E rozman, gouvenman Dr. Ariel Henry ya, décision pour le faire tout ça le capable pour que tout le tout bon vrai en coût tout l'autre petit monde ça m'a pris l'inclusion ça m'a pris les scolaire scolaires gouvernement a fait tout ça le capable pour continuer chantier ki sinye nan pluzye akon internasyonal sou doa ak byen net moun andikapè pou pèmèt chantye jetè pou pèmèt timon yo ka viv doa yo. Soubopa Premier Ministre Ariel Henry ki te pran la parol nan biensi la renouvle determinasyon gouvenman ap dirije pou rassemble tout sektè nan sosyete ya. Nou mette sou pye an gouvenman ki vle rassemble tout moun. rassemble moun ki yandikapè kankou moun ki pa gen yandikapè. Nou vle rassemble moun ki kontan kankou moun ki gen la pen. Nou vle rassemble paske nou vle gen yon sosyete ki inkluzive. Se la di ke yon sosyete tout moun jwen plasyon. Mwen vle di nou Ane ap fini, menen nou gen pou nou bati yon Haiti pi bon. E ane pochen nan, gen pil efor pou nou fe pou ke Haiti pi bon. Mwen vle profite de okasyon pou mdi nou tout, bon e heurez ane. L'Etat konsidere si moun ki gen yon dikabyo, kankou tout si moun. Et l'État doit faire un plus grand effort pour nous. Bonne année, joyeux Noël à nous toutes. Noël, c'est la fête des enfants. On a ici, on a ici. Noël pour papa, Noël pour maman. Noël, Noël, Noël. Depuis Port-au-Prince, moi, c'est Masséa de pour la voix de l'Amérique. Merci, Masséa de Il faut dire que le Premier ministre a fait une série de rencontres et de visites dans le cadre de la fête Noël à la fin dernière. Il a été rencontré avec le avec le et de pression pour échanger. veut vous Après ça, le Premier ministre a envoyé un tweet pour dire que voulait eh Tourné, complice journalistes nous-mêmes, nous, nous trop le Premier ministre, pas qu'à venir nous, mais... Nous apprécions le fait que le visiteur journalistio il rencontrait plutôt avec Journalistio, avec patron de pression. Dans un dossier politique, certaines organisations, Droit Moun en Haïti a fait pression sur l'international pour forcer l'État haïtien à respecter les droits citoyens. En suivant le droit citoyen. On suivait un reportage, a Toussaint, depuis Port-au-Prince, dans le pays d'Haïti organisation doit se en Haïti parmi organisations citoyennes pour une nouvelle Haïti au CNH avec organisation Défense du Monde, LODE et diverses autres. Dans le cadre de la plaidoirie qui au niveau international pour faire respecter le en Haïti, il s'agit parlé parler dans la ville Genève, pays la Suisse, avec des diplomates permanents auprès des Nations Unies sur 14 pour arriver le 21 décembre 2021. Coordonnateur général au CNHL, M. Camille Octius, qui fait annonce là, dit, pendant un concert, il fait six recommandations. C'est la mise en œuvre d'un bureau du Haut Commissariat de droits de l'homme en Haïti. Deuxième recommandation, c'est renouvellement du mandat d'un expert indépendant sur la situation du droit de en Haïti. Troisième, c'est accès à la justice. Quatrième, c'est lutte. Contre la corruption. Cinquième, c'est accessibilité aux soins de santé. Sixième, c'est respect des droits civils et politiques. Bon, de parle mais Judith Pierre, qui est président Haïtien, de la Ligue haïtienne, Organisation défense de la monde, fait qu'on est il a recommandé tout. Pour l'État haïtien, mettre infrastructure sanitaire dans la zone régulière. Nous avons fait des recommandations auprès des diplomates étrangers, pour nous faire des recommandations auprès de l'État haïtien, pour te rendre accessible les services de santé dans toutes les sections communales à tout le monde sans discrimination aucune. Parce que, et par exemple, moi je travaille dans un hôpital situé dans des quartiers populaires, au centre de certains quartiers populaires. Donc, le au monde, mener au monde dans l'hôpital pour recevoir les soins que ont nécessité, des fois, nous ne pas capables d'administrer des soins parce que pas d'électricité, pas de carré de gaz, pas boulet de boulettes de coton, pas d'alcool. Donc, les matériels de première nécessité, nous ne pas D'après le dirigeant, l'organisation de assumer sérieux, il y une violation systématique de monde en Haïti, que ce soit sous plan sanitaire. Politique sociale, économique à diverses lots. Côté d'après Saudi, besoin de bases pas disponible. Sans compter citoyens qui pas capable à occupation à cause insécurité à qui d'abîme. Wena Toussaint pour la Voix de l'Amérique, de presse. Merci Wena Toussaint. On va suivre un programme en langue créole haïtienne depuis Washington. Nous c'est la Voix de l'Amérique. Nous parlons dans une deuxième ville pays à qui continuer l'actualité. C'est comme ça. Yon di fe eklate yes roi nan precipal mache publik dezyem vil sa an pala de mache kluni. Selon otorite yo, se tava akoz yon kousi kwi ki fe ke di fe sa eklate gen kat depo ki boule rapyete. Selon jounalist Gérard Maximo depi Vilkabayitien. Nan pavyon es mache kluni antre Runeuf et Diska nan Vilkabayitien. O mwen kat depo ki te gen prodwi refrigere boule rapyete. Kèk pou gye tè depo, fè la vwa dame ki konè, yo pa souvi an yè. Tè la nou pè di. Nou pè di tout bagay nou. Lüches nou, fòs tout nou. Toutè la nou, nou pè di tout. L'ajan, tout bagay an se nou va konan la l'ajan, yè la yo konwete. Lòt ok moun konwete bagay, pi fon moun. Tout moun nou wèk la kapan nou la me fòt, tout moun gen bagay pa yo lato. Sa mè di son kon fon mi, ki pè di. Danè sa mè di son kon fon mi. Yè ke l'Etat va fon, yè ke se yè pou nou,

Se yon kou sikwi ki provoke du fe si la. Yon baikouman, yon nan, yon sekerite ki ouwe. Yon sekerite ki ouwe, ki gen tan ale ate chef mache. Men le tan pou kompi gen tan veni, e, e kom se depo fet an tol, e tegan pil, e tegan e, e, zan dakarele frize, an depo yo. E tegan tout se de depo ki gen zan dakarele prodikonjelé. Normalman se de boakoul, ki zèl, pou sa ou, pou den, pou sa ou, ki an den depo. E sa fèk yo, jifè alimè gèt an mâche, normalman gen kat depo ou ki boulè. Depo ou ki boulè yo, se 17, 18, 19, 20. E se depo sa ou ki boulè, men nou men mouni pou mè riyè, nan wè gade yon kontre avèk, e resmsab depo sa ou pou nou gade. Men si nou wak an edyo, men nou daka gade avèk misè a komers, kom se de san pou mè, pou mè ou daka aljwen an soutien, mè fè kom de kredi, ki daka fasilite yo wè kon komers yo. Kompon pi et utilisée utilisé toute stratégie pour empêcher du fer à propager. Activité, on te comme ça doit, dans ma chèque ni le matin mercredi, 22 décembre. Moi-même, c'est Géor Maxino, journaliste qui l'a informé nous depuis ville pour la Voix de la mairie. Merci Maxino et Fondique Premier ministre Ariel Henry. Li eksprime solidarite l akè machan nan kluni nan vil kapayisyen apre di fè sa ki eklatè a. Li fini etwit li a avek felicitasyon pou sape pompye ou. Pendan li anonsè yon anket sou mobil insidan. Bien ke nou sotandè ke yon na nan responsabyon nan kapayisyen di son kousi ki ta la koz. E kozè sa. E pi nou pral nan lot vil province. Nou ta remèdou ke poumyaman aktivite ou repran nan kapayisyen. nan l'ekol ki nan vil Okai apre soukous trembleman de te 4.6 te sekwe depatman sud de la jounen madi 21 novemyo. Donk aktivite l'ekol yo repran. E pi nou pral kon ya nan vil Jacques Mel. Kote kote problem gaz la, e eh ben se kom son produ transversal e li touche tout zon nan piya Jacques Mel wesantil tou. E yo reportaj Yvon Vilus ak Sandra Lemaire. Viljakmel nan sud peyi Daiti ap soufri anba rate gaz la, mem jan ak Port-au-Prince. Moun ki pale avèk veo ak reol, playen pou di non seulement yo pa ka jwen gaz achete, me pri a tet neg. Atyolman la, nou konse men nan nou bagen gaz. Yap ven bon gaz la a 140-150 do la, a teya la, pou kou niya la. Nou pa, pa ka travay. Moun pa mouten moto anpo, nou chika la, Nou chikla la nou gen nou fè ni 2 zet tan, 3 zet tan nou baka poton moun baske moun pa mouten mouton an kon. Baske sitilasyon an konflikye nan men. Donk se sa selman nou fè, avèk ten nou travay, bon la pi pa tombe pou moun travay tet. Bon sitilasyon an ret nan men nou fè bon yi chikla la. Pagnen yi la den. Le ta mouten gaz nan bien chè, nou baka yi wèn ni. Pe yi a di se we, lo achon gaz non gaz, pagnen gaz nan, pagnen gaz nan konp, Le Premier ministre Ariel Henry a annoncé pendant une conférence de presse que l'État n'est pas capable de subventionner le prix gaz là encore. Qui donc, le prix gaz là, va augmenter en Haïti Il a fait fait connaître tout que le gouvernement prend toute disposition pour la population en cas de gaz acheté. Men pou chauffeur Jacques Melien-Saha, pri gaz la ki augmente a la koz, yon paket tet chaje. Yon paket tet chaje. Mwen sa ki mda kwa jega nou, an wou kopman Aske mwen wou kopman, an wou kremen si Mwen akcha mwen an bejja Mwen vide jiba, an wou chek mwen parton bi Ape mwen gane an gaz 353 gout E pasajen wap vlepe masjin nan E nan yo di vi gane mwote kous masjin nan Wè ti opte nou e malele Gaz mwen yo me malele, boulè Mwen wou lo duble dan E nou gen lopte viga Yo me me dizel yo a boulè avè gazolè

Mersi Yvon Vilus, Sandra, Abgen, Polo, ou e jwenn nou anko. Pita nan, program nan, ou toujou sou la vo de la Mekapemèd depi Washington DC. Sityasyon trè difisil nan peyi ya, nan peyi d'Haïti. E ou gen presyon ke gen pil moun ki vle dekouwaje. Men, e lui nou robiya ki se yon lider komunotè di nou, pa dekouwaje. E saj la pou fè anè a, se ke an nou viv ansam, an nou pase yon bon fèt fèn d'anè, E an nou wè si nan pasyon bon lalè 2022 pou ki Haiti komanse apsoti nan tout sa pou li apsoti pou lalè 2022. Ya, yeah, sa son trou badou, Jacques Mel kap mette animasyon malgre eh, tout difikultè gen apè ya men son peyi ki gen pil talaladan noniseye. Haïti e nou kapabouè tout gwo bagay ke nap fè a travè le mond. Me zami, an fwans mèm se pa pale yon paket pri, Emly Profet, Frank Etienne, Dalambert et tout lot yo. E nou, toujou sou la vwa de la Mek, nap mèmè depi Washington DC, otorite yo nan domen sante o Zetasuni, fek konè nouvo varier COVID-19 la, an palan de Omikron. Abgaye n'a payé rapidement que yon dife forêt. est déjà compté pour presque 75% tout nouveau cas d'infection coronavirus. Sous la voix de l'Amérique à permettre Washington. Si vous avez suivi un programme en langue créole. Haïtien, mes amis, ouais, pas ouais, Noël là. Pas ka renvoie ou pas qu'on renvoie Noël. Que ça pas bon, que ça bon, Abgaye Noël. Nous parlons dans l'île Nous parlons pral nan petit Haïti, non Miami, Floride, pour nous. Qui j'en sais Sandra Lemaire avèk Jean-Augustin Junior. Nan sot kulturel Tiayitia, nan Miami, te genyo bel aktivite pou ti mounye semen sa. Se komise 5e distri Villa ki te patronè aktivite sa, ansom avèk responsab Vilmiyamiyo, la polis, epi ekip futbol zepol kare Miami Dolphins nan. Christine King se komise a. Lidi Jodyan ap fete sezon an avèk un diskribisyon kado pou timoun nan Sant Kulturel Tiayitia epi nou prepare yon dejenè pou yo. Mwen kontan savi komunote aisyen nan kom nouvo komise elu pou diskri Sintla. Mersi pou supo nou e mwen kontan gen opotunite travay avèk nou an e kap vini an. Oui, program sa a son bel program. Yo pas salman yo vini yo bayi timoun yo kado men gen an pil moun ki mette men pour yo capable ancien monde qui était joignant FPL qui venus et puis ont était ba yo avis de ti moun ont parler avec yo comment que yo capable venir succès demain c'est pas seulement venir et puis yo prend cadeau mais ils ont parler avec yo yo ont fait bon gens ralé men venir avec yo comment capables yo capable comporter yo te gen ti moun qui dans l'école secondaire l'école primaire te gen ti moun piti là tout et puis parents yo en pile te le gros travail moun yo était fait non après midi ça. Nous parler avec une maman haïtienne qui était très reconnaissante pour l'activité ça. Moi c'est Adine Pierre, m'habite Miami, les îles Haïti. Je suis, je suis trois petits mômes. Moi dis nous, merci pour l'activité ça que nous mettez pied. Je suis trois, trois garçons et on tous les trois recevoir gros cadeau, pour d'again l'argent pour acheter Mwen souwete ke bon de kontinye beni nou e parete nan wout kontinye avek jan de aktivite sa yo, bon de beni nou. Pou janti Augustin Junior, mwen se Sandra Lemaire pou La Voix de l'Amérique, Miami. Mersi Sandra Lemaire ou toujou sou la vwa de la mey kapemet depi Washington DC an nou bay okasyon pou nou tende yon vwe men set fwasi an Angle nan yon nan moun ki sot patisipe nan sa nou sot wala reportaj Sandra sot fwe la pou nou. Merry Christmas for the entire community and um, for our Haitian community as well. Everyone have a Merry Christmas and a prosperous New Year. Thank you so much. Merci un pile Ou toujours sur la voie de l'Amérique. Et nous connaissons que nous sommes période de, de Noël. Premièrement, nous disons, nous, nous te promettons nous que nous avons une émission spéciale. Donc, nous avons une émission spéciale pour l'occasion. occasion de Noël. Là, nous avons une émission spéciale dans l'occasion fin d'année. Donc, nous devons rester branchés sur toute plateforme La Voix de l'Amérique. y a un autre point dans le programme La température dans le pays Mexique, règle situation migrant et réfugié dans un an vraiment compliqué. Et 40% de la population, c'est Timoun Piti. Moi, je vous remercie parce que vous avez suivi avec attention et merci pour la fidélité que vous avez je vous remercie parce que c'est lui-même celles qui est capable de protéger ou, bah ou la vie avec la santé. Bonjour, bonsoir tout le monde. Nous pas tous les mêmes qui dans l'autre vidéo. Au revoir, à la prochaine. Bye-bye. Je bye. ramasser remercie, Paquette. Koz, abitan pa mize la vil, mbra li. Men, map kito na bra pa pa modji, paske se li menm sel ki kapab proteji ou, ba ou la vi ak la sante. Bojou bojou a tout moun, nap kwa zi nan lot videyo. Ou revoar.